Julia? Sa ki pase? Sa gen la? A few moments later. Baw! Ok timoun, m salye tout fanatik mwen yo, wè jodi an la se yon lòt bagay li ye. Wè la li byen ta. M pase dèyè Samson lakay li an epi pou l vin konplis mwen pou m ka al prank Sofia. Paske Sofia te fè yon prank sou mwen m pa t renmen l menm. Men Samson timoun. Tout fanmi an ap pran, tout fanmi an ap pran nèt. Depi m a Samson m alèz baz. M pase dèyè l la epi dan. Wè la, m al frape Sofia paske wè la li ta, m sot pale avèk manman n la, manman n di li gentan kouche nan kabann li la. Epi lè m rive la, di m. Anben ok baz. Baw! Sofia? Sa ki pase? Sa gen la? Sa w fè la Johnny? M pa fè anyen la. Sa gen la? Ou serye? Hein. Si m serye. Sa w fè nan chanm mwen? Ou anfòm? Sa k pase? Poukisa w soti konsa? Ou pa rekonèt mwen? Oh. Oh, padon, eskize m wi si m rantre. Manman! Ey, sa, ey, talè. Manman! Talè. Pa manyen m. Talè. Oh, sa ki la ou gentan ap rele manman la? Oh, m ap pale avè w. Fè bak, fè bak, fè bak. Talè, oh. Fè bak Jean René. Sa gen la ou gentan, manman, manman. Talè, ko, e, ok, kote w pase pou e, bon vin la? E, sa ki gen la? Men kouzen, men kouzen. Sa k pase la kouzen? Li menm m wè nan chanm mwen an la wi. Oh. M ap dòmi lè mwen M tande yon gwo bri deyò, sa k pase la? Kòman w fè antre chanm fi a la? Bon, ou di m konsa douch sa pa mache menm, m mèt antre nan douch sa, sa sa fè? Oh non, pa gen aksè a chanm fi a papa, oh. Hein. M sezi wi. Sa w vle nan chanm fi a la baz? Kisa? Sa vle di menm? Ou pa gen prensip monchè. Ou pa gen prensip. Ou pa gen prensip. A vle di ou di m douch sa pa mache. Sa konn fèt deja, sa konn fèt deja? Mwen, Ki bò te premye m sezi bagay sa Mwen menm men. Ki bò te premye? Mwen menm. Mwen te wè l oh. Lè vini di w e kote m te vini di w, m pa bezwen tout pale anpil sa, m te vin kote l tou. Talè ban m ti nan nan eskiz. E moun ou kouzin? Mwen menm, bon m di w m sezi w Non e moun ou. Talè, kot manman m kouzin? Manman w deyò a, men kisa k genyen, kisa k genyen? M pa konnen non, se pou m dòmi lè m t ap vin la frè m pa t pale ansanm avè w baz. Avè m? Kòman w te pale avè m nan? Ki rapò w te pale avè m? Kisa k pase? E Sofia kote m vin la silvouplè? M mande w ou di m konsa douch sa pa mache pou m antre nan douch sa. M antre nan douch sa m te tou bezwen Sofia. Ou te vle antre di w antre. Zanmi m te tou bezwen Sofia m tou pa m tou kanpe la m pale Ok ok di Sofia. Sa m fè w Sofia? Men m kanpe la di. Sa gen yon seri Sa misye fè w? Sa misye fè w? Manyen l. M pa konnen nan dòmi men m santi yon bagay pase sou mwen m pa konn se li menm ki manyen m nan ou pa. M rele w. M rele w m manyen w. Oh, on sèl mwen se pou yo men. Talè fò Kot manman m kouzen? Kot manman m deyò a. Men fò men fò Yo fèmen pòt la non twòp bri menm. Ki moun k ap dòmi la yo? Men pale non, pale pou m tande w mye. Talè, m pa konn sa k ap fèt la. Bon m di w kote m vini. E pa di se ou menm ki te di m antre nan chanm nan kouzen. Ou te voye m al pipi menn. Sa w gen la? Ou pè a. Misye voye m al pipi li di m konsa, m wè w kouche la, m te tou bezwen w, m tou reveye w pou m di w yon pawòl. Ok, lage nenpòt. Ok, m pa bezwen tout bagay sa yo. E kote m te vini la? Talè, Talè, eksplike m kòman talè kouzen. Kouzen talè. Ou vwè la vin nan chanm mwen an. Bon deja gen de nenpòt de douch se la ou wè nou. Lè a di l gen pipi m di l al pipi nan douch la. La, ou te di, sa w te di m? Lè men Janel, sa w vin fè la tou? Sa w, ok, sa w vin fè la? Ou antre la, m te di w antre la. Ban m di w pawòl, kote m vini? M pa nan pale anpil. Ok, ok, di sa w di la. Pou m ka eseye konprann sa w di la. Pou m ka eseye konprann. E ou menm, kote m vini? M vin kote yon moun m ap pale. Ebyen kouzin, kòm e moun ou mwen m rete. Ou ka fè yon ti deplase baz. Talè, ou serye kouzen, bon konnen m gen mennaj se moun mwen. Ou pa konnen se sèlman se Kamale a m Bon, jan m wè misye an gran antre nan chanm konsa, m tande m sote, m pa konnen sa misye fè. Li pa rekonèt mwen? Ou pa rekonèt mwen? M pa di m pa rekonèt ou, men konsa pou m antre nan chanm ou menm, sa pa fèt non baz. Sa pa fèt, sa pa fèt. Ebyen ok, pale non, pale. Ok, pale. Manman m kouzen. Pale, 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 pale. Premye fwa ou rekonèt mwen tou? Gad yon pwoblèm mesye. Kòman gad yon E pa moun nan Sendomeng se antrav yo ye. M poko antrav non mwen menm. Sak pase? Eksplike m sak pase. Kòman sak pase a? M vin kot tifi a. Ok, di sa w di la. Ok, te bezwen pipi. Tou dènyèman la ou te vin kote m lakay la, e pa vre? Ou te fè yon videyo ansanm avè m. Mennaj mwen an fache. Talè ban mwen kilè l ye la. Ou oblije mande kilè l ye ou ye lè menm lè a. 9 è, pral fè 10 è. An men sa sa fè. Ou ka yon moun epi nan chanm ankò pou e pou n ateri. Ki ok, ki entansyon jan rele? Ou jwenn mwen doudoune? Ki entansyon? Ou jwenn mwen kouche kote w la? Ki entansyon? M gen enpresyon si m pa t gentan rele anmwey la ou t ap ou t ap enben ou t ap ou t ap kenbe m anndan, ou t ap kenbe m. Di sa w ap di la. Sa w ap rele manman, manman, manman. Sa w gen yon cho konsa baz? Oblije. Kòman oblije? Di sa w ap di la. M ap di w yon bagay, w ap tann baz. Franchman m sezi bagay sa. Hein. Rete, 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 rete. Sofia kote m vini? Kote m vini mwen menm? Wi. Enben tande sa l ap di w la. Kòm li gentan anndan chanm ou deja, tande sa l ap di w la. Talè kouzen, li di l vin kote m. Talè, lè sa a nou la epi l di l vin kote m. Kisa w gen pou di m? Ou konn sa k te pase? Ban m di w. Ou chonje jou lè w t al lakay la? Ou chonje jou sa? Jou lè w te fè prank nan sou mwen. M p ap ba w manti, m te. Ou fè prank lan se vre m te byen sou sa. Ou fin fè prank lan, an apre m al reflechi. Mennaj mwen al gade prank lan. Menm jou an m tou kite ansanm avè l. E mwen m p ap ba w manti, m te byen sou sa tou menm. Talè. Pandansetan m antre nan chanm ou an, m wè w kouche yon fason. Talè, mennaj mwen fè kisa? Mennaj mwen an kite m jodi an la, m vin deside pou m. Li kite l. Men koz. Ban m son bagay baz. Pa mwen menm? Se wè m konnen, dayè nou mwen bon konn sa deja, prank pa gen kesyon de ni mennaj ni zanmi. Non. Se yon prank m te fè sou ou. Yon prank. Pran men sou la. Mwen menm sezi. Wè si mennaj ou an ta kite w, mwen menm pa t rele bagay pèsonèl avè mennaj ou an, mwen menm pa menm nan bagay sa la. Paske, èske m ti kouzen, tout moun fè prank. Ou mèt te atis, nenpòt jan w te ye a, sè moun, frè moun, tout moun, zanmi, tout moun fè prank. M te vle jere yon bagay ansanm avè w, ban m di w yon bagay. M te vle jere yon. Èske se sa w vin itilize la, se sa fè ke ou antre nan chanm mwen? Non. Wè se pa t kouzen m te la? Si mizè pa. Sa mal pase m avè w baz. Sa ka rive m etenn tout limyè epi yon lòt bagay ki pase pi mal toujou. Ou pa konn sa. La bon pwoblèm. Ay, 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 ay. Sou tèt li pa dwat non. Tèt misye gen pa dwat li non. Non, tèt mwen resi pa dwat non, m gade. Tèt mwen pa dwat non. Kot Kelly? Kelly deyò a? Wi li deyò a. Kòman, sa gen la si Kelly deyò a, kòman bagay sa ye? Talè. Ban m di w yon bagay, m fin esplike w bagay. Vin antre nan chanm mwen an la. Kelly deyò a baz. Talè kouzen, ou dakò bagay sa tou? Oh bon m wè nèg la anndan chanm ou se ti ch m tande anndan k fè m antre ou pa menm rele m menm mwen m panse e moun ou menm m panse e moun ou kay ou. Èske ou ka konprann sa m di w la? Ok eksplike m sa w di a m ka repete l paske li genlè pa konprann sa m di. Li pa blan non, li pa blan, Ey ou flou toujou wi kouzen. Jiska prezan menm mwen menm m flou menm. Non ou pa flou paske fò ta banm yon esplikasyon. Pa gen sa nap maniganse. Talè, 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 sa vle di son bagay ki nan planifye Non, non, m pa vin la pou m pale anpil. Ou konprann sa m di w la? M vin kote w pou m vin planifye yon bagay ansanm avè w. Ou konprann? Mwen menm pandansetan m jwenn ou kouche la, m te byen sou sa tou. Ou konprann? M gentan Ou konnen ou konnen moun kanpe sou 3 pye mwen m gentan kanpe sou 4 pye mwen. Men Tenten an pa dwat. A vle di pandan w kouche jan w ye a la misye antre la. Padon, padon si m antre. Tenten an pa dwat ou menm. Si w wè se pa tout moun te gentan dòmi m te ou pa panse m antre la e nan fenèt m pase men vizib m vin dòmi la. Gadon tenten mesye. Men kouzen w nan la. Genlè rat manje sèvo, piti. Kòman? Genlè rat manje sèvo. Ou vini tou, ou fè m pale twò fò. Paske koulè ou konnen m ti gason. Konnen nan chanm ou, ou gentan sou 3 pye. Sa se pa enposib avèk zanmi w, fanmi w, mennaj ou, sa m ye pou ou. Sa fè. Son bon devè sou ou, pa konnen ti gason. Oh oh. Mennaj mwen an kite. Yon ti gason derespektan mesye. Sa vin ban m. Fout ou deyò sou nan la, tande. Kòman m fout mwen deyò? E pale tenten la. Kòman sa? Gen sou 3 pye. Se konbyen m te ye? Ou frekan. Men banm di yon ti pawòl tou, kouzin, kouzin. Tout bagay pou ou pale, tout bagay pou ou pale, kouzin. Tout bagay pou ou pale. Ou pa ka fè yon prank sou nèg la, bagay fanm ak gason wap fè, wap fè, wap fè, wap fè sou li. Jiskaske mennaj rive kite. Sa pa anyen kouzin, son prank li te ye, son prank li te ye, se vre. Men jan lap pale la menm, sa, non, sa son Men ou eksite l tou, ou eksite l tou. Wi, poukisa ou oblije ap pale di konsa ansanm avè m? Talè kouzin, m pa konprann. Depi m vin nan chanm ou, m pa manyen w, m pa fè w anyen. Ou jwenn mwen de Si w fè mennaj li kite l, kounya la m pa konnen. Kòman, m pa konprann, m flou toujou. Kòman mennaj li fè kite l la? Son prank, tout moun prank moun. Son prank m fè sou li, m pa nan bagay pèsonèl avèk ti gason an, son prank m fè sou li. Kounya w di m m fè mennaj li kite l, nan kisa? Gade prank lan byen. Rete. Gade prank lan byen. Ou konn sa m di w lan, jou lè w t ap pale ansanm avè m nan, mwen m te sou serye mwen menm, ou konn sa m di w la, jis. Talè kouzen, ou serye nan sa w ap di an? Ou menm tou w ap apiye nan sa w ap di an? Non, m pa apiye non, m fon lojik. Se pou sa menm ki fè m pa fout li deyò chimen deja wi, m kòmanse wè m kòmanse pa ka tande l la ankò. Ban m di w, m vin la pou bagay serye, ou konprann sa m di w la, swa m ale oubyen m rete la nèt. Ki bò w rete a? La? Sa sa fè? Depi m pale ansanm avèk moun, sa sa fè? Ey, piga ti gason sa se bwè l bwè non men fimen, ey, li konn fimen? Misye fimen l bwè. Kòm se zanmi w li ye, li fimen? Li fimen l bwè. Wi, li fimen m fimen l bwè. Ki fè m. Men ban m di w la, pa janm fimen la, pa janm fimen. Tout bagay mwen yo pase nan tèt mwen e e sèl ou ki antre nan sèvèl mwen. Kèt. Tèt mwen varye. Gad yon tenten mesye. Tèt ou pa gen pa dwat non. Antoulèka mwen menm mwen rete kòm paske m pa konn tèt pa ka m pa konn pye l. Wap ba yon pawòl lap ba yon pawòl. Talè talè kouzen wè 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 pandan wap soti deyò a tou e tou sot sot avèk moun fou la mwen paske mwen m pa m pa ka sipòte l la non vre. Lap pale se pawòl m pa ka konprann sa lap di se kòmsi moun ki lok. E pa kouzin nou ye. Yo, ki jan w ka eseye konprann bagay sa yo? Bon pa mwen eksplike m bagay la. Kouzen, ban nou sèvis. Sòti avè l la paske m pa ka tande. Sa k pase? Sa k pase? Ok. Kòm etan done, kòm etan done mennaj ou kite w, sa w vle fè? Kòman sa renmen avè m? Sa sa fè oh. E mennaj, e mennaj li a li menm? Mennaj li a. M pa konn kilè mennaj li a non, mwen m pa t gen mennaj li mwen menm. Tete la pa dwèt. Kisa pou m fè pou m renmen avè w? Wi. Wa ka renmen avè m? Oh oh. La gon pwoblèm? Gad gè la mwen sèvo vre. Mwen m pral renmen avè w la, mwen menm wi. Hein, sa sa fè? Talè, nan rèv ou ye la ou di mwen se je klè. Paske m pa ka imajine bagay sa. Ou di mwen franchman. Renmen avè w. Wa ka renmen ansanm avè m? Wi, m ale mwen. Talè, alè 9 è la, ou debake lakay mwen. Non men poutèt sa menm, poutèt sa m vin la a 9 è. Malgre son Paske lajounen si m vin la m pa jwenn moun. Tout moun timoun bagay epi moun ap Mwen m ale wi menm paske m pa konprann ni tèt li an ni pye li an. Kouzen rann nou sèvis wè franchman wè m pa vle m pa vle m pa vle wè m pa vle ale pi lwen sòti de avèl wè si wè ti sa wè sa Poukisa w pa eseye konprann sa m di w la tou? Konprann kisa? Ou pa ka konprann sa m di w la? Kisa m pral konprann nan? Bon m pap baw manti m byen sou sa. Manti bon bon misye ka fè sa lap fè pase bon m pa konprann ni pye ni Jan renmen fout ou deyò. Bon m E pa menm non kouzen, ou menm kouzen, jan renmen fout ou deyò. Kòman m fout mwen deyò? Deyò baz, deyò. Awa met Samson deyò, mwen menm m pa ka mete m deyò. Deyò. Kòman ou mete m deyò? Kouzen. Bon m di l deyò deyò nan bouch mwen sa si w ta mete l deyò ta mete l deyò deja men mwen m rete kòm sa m ale. Vin ba lò kouzen. Non men men tande. Wap di yon moun deyò deyò nan chanm ou nan chanm ou wap pale a wap di moun nan Non kouzen. Ou konnen de tout fason, se fanmi Junior li ye, avè di ke sipòte map sipòte l la, se poutèt Junior map sipòte. An, gen sipòte la, talè, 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 gen sipòte la, ou sou kabann lakay ou nan chanm ou, avan de pase lè bon, se poutèt sa m di w sa. Bon, si mennaj li te la, si mennaj li te la. Poutèt sa menm, m santi bagay sa wi. M ta mande m ta di m pral fè ti pipi a, wi a si m bezwen m ap rele w deyò. Wap mete l deyò. Kouzen, kòm se zanmi w li ye, ba l, wè, m di l sòti, li pa vle sòti. Ah m pa, mwen menm m ap soti. Paske mwen m pa vle di yon bagay, ni deplase, ni fè bagay. Chanm nan e chanm ou li ye mete misye deyò. Poukisa w pa konprann sa m di w la tou menm? Chanm nan e chanm ou li ye mete misye deyò. Jan renmen sòti, jan renmen. Kouzen, kouzen. Kisa pou m fè? La, m pa konn ki entansyon ti gason an, dèyè l ap pale se bagay m pa menm sa konnen. Ou pa renmen mete l deyò. Wè si w ta mete l deyò, m ta mete l deyò. Sa w vle di pa la kouzen? Bon, men kanpe, Ou pa di ke mwen enterese de sa l ap di yo. Bon, m pa ka di w anyen. Mennen l deyò. Ou pa enterese a sa? Men m di sa deja, m di sa deja. An men di l deyò nan chanm ou an. E ou menm te vin la. Antoulèka mwen menm, antoulèka mwen m retire kò m nan sa menm. Pa degaje m. Talè, talè, kouzen, m pa konprann ou. Paske m pa konnen ou e ou konsa. Si m wè yon moun anndan chanm mwen, m ap di e Kisa w vle fè pou ou? Ke m pa anvi. Kòman m pa anvi? Ok, men. Kòman m pa anvi? Men, yo fèmen pòt la, men. Sòti deyò. Sòti deyò. Kòman m ap sòti deyò? Oh, oh. Sòti la, sòti. Mwen menm mwen mwen. Sòti. Ah, sòti nan. Oh, pa fè m bagay konsa, m Sa gen la? Ou oblije w ap di mete m deyò. Oh, oh. On ti prank m ap fè sou ou, pa mete m deyò konsa. Ok? Kòman tenten? On ti prank nou t ap fè Sa k rele prank lan? On ti prank. Nou serye? Mwen menm sa m konnen m pa konn anyen mwen menm. On ti prank nou t ap fè sou ou. Sa vle di, ou la ladan tou kouzen? Mwen menm? Li nan kisa? Sa m di w pa nan prank lan. Kot kamera m ap fè? M serye a sa m ap di a. Kot kamera? Ou konnen m ka fè prank sou ou? Kòman, kòman, si m te nan prank lan, kòman kamera fè anmè? Kòman, bon m pa tande la. Kòman prank lan? Mwen renmen w tout bon, e sa m di w, pou w ap mete m deyò. M di w on prank pou w pa mete m deyò, m renmen w tout bon. Talè. Nou serye avèk sa n ap di an? Talè, on prank n ap fè sou mwen, ou di m se bagay sa n ap pale. Ki kesyon w poze m la? Ki kesyon w poze m la? Jan nou fout ou deyò. E on prank li ye manman, talè on prank li ye. Èske w pa renmen m tout bon? Kòman on prank lan? On prank li ye. Men sorry kouzin, m pa t ap fè w sa. Kot kamera? Men kamera, men li. Kouzin sorry, m pa t ap fè w sa, m pa t ap fè w sa. Ou pa t ap fè sa. Pa al twò devan. Oh, gad on tenten. Ou bout kouzin. Mwen vle. Non, mwen menm peye ou peye mwen. Peye ou peye. Se peye m, li di m te prank li. Li di m vin antre sou enstale kamera. Mwen m ap dòmi mwen enstale kamera sou la. E pa fòt mwen m pa fè w sa ankò non. Sa vle di kouzen ou menm ki fè m sa? Sa w revanj wi menm. Mete nèg a kò tire revanj lan m pa konnen. Ayayay, sa w te fè m la. Èske m se manman w? Èske m se te manman w? M pa manyen w non. Èske m manyen w? Men tenten. Èske l te manyen w? Wi ou non èske l te manyen w? M pa konnen m t ap dòmi men sèlman pandan m ap dòmi si ti bagay pase sou mwen sa yon sèl menm ki manyen m. Baz! M pa manyen. Se yon ti pwen kote m fè m pa t vin la pou te manyen non. M pa manyen w, e kou je te koye si m te manyen w ou t ap wè rad mwen leve la. Baz, ou pa manyen. Ou di ou pa manyen. M ap dòmi, m ap dòmi pou te fè mal. Antoulèka mwen m jere w, m fè kòb la wi. M jere w, m ale. Ou pa konn ki mal ou fè m la non baz. Ou pa konn ki mal ou fè m la non. Apre mal la di ti m nan. Pa di ti m sa m se mwen, m pa konn ki a non. Son sèvis m rann ou. Son sèvis m rann ou. Gen moun k ap di. Di m non, di ti m nan. Ou fè m pale fò. Son sèvis m rann ou. Di ti m sa m se mwen. Ah mwen dòmi ankò. Ou mèt al gade men kabann mwen. E mwen menm ki pral mache pou m al lakay. Pou lòt la vin avèk 9 è di swa vin lakay ou, gade mwen. Sa sa. Wè misye peye machin pou mwen pou m vin la. 10 è kounya wi. Ou chonje. Ou vin lakay mwen moun pou granmoun. Ou oblije paske lè lakay mwen te prank mwen. Yo, sa m di w. Antouka kouzin, mwen m ale. M byen kouche, kouche m lakay mwen. Sa pase li di ti m nan deja? Ou poko di ti m nan. Mwen voye nou ale non. Ou pa renmen m tout bon. Kòman w te pran pou dènyèman pa gen pwoblèm. Ou pa renmen m tout bon. Di ti m nan. Rete la di ti m nan. Antoulèka guys nou wè team Jean René ok team Jean René. Nap pran melodi la. Nèt. Nap pran tout nèt. Nèt nèt. Antoulèka Team Jean René. Antoulèka kouzen. M jere w. M pa fè sa pou ou non. M jere w kouzin. Yo baw. Ay.